ki preokipant anpil e menm prezidan Sena a, Calmira Cantave, li pwopoze yon evantyèl chita, yon chita rapid avèk egzekitif lan, chita otou de kisa yo pral diskite, se la grand kesyon. Byen avan ke nou jwenn, wi, wi, deja an liy, senatè Don Kato ki deja ansanm avèk nou, avèk li nou pral konnen kisa ki jwenn, èske gon antant, èske se toujou menm koze a, kisa k pral pase si ap gon seyans anba nan nivo Sena de la Repiblik la. Senatè Kato, bonjou. Bonjou Bob C, bonjou Guerrier, m salye tout oditè radyo Karayib, tout staff teknik lan k ap fè yon bon travay anndan peyi an. E mwen di, m fè entèvansyon sa a se pou m, lè w anonse pòtpawòl, yonn nan pòtpawòl pouvwa a pral pale, m panse l pral di bon, jodi a nou wè n al eseye fè yon kou, nou pa reyisi, n ap chita pou nou voye de moun ki respekte sa konstitisyon an di. Ou wè li vin evoke, li vin pale w de premye minis AI an. M byen kontan li rantre nan chema premye minis AI an. Li klè, si ansyen premye minis Jean Henry Céant te rete, li pa t demisyone, li t ap likide lèzafè kourannt, kisa k ta pral vin pase? Ou konnen la l pa defini nonb de tan premye minis sa a dwe pran pou l likide lèzafè kourannt. Se sa k fè lòt pouvwa yo konn wè premye minis lan fin demisyone epi l fè plis tan, li fè yon bann tan apre sa, ou pa janm santi kòmsi sa te fè gwo deba. Jodi a, ou rantre nan yon chema kote premye minis lan pa rete pou l likide afè kourant lan, li, yo oblije pran, jiskaprezan yo anndan lalwa wi, lè yo pran yon minis, yo vin mete l AI. Men lalwa byen fikse, li di w li pa gen dwa depase 30 jou. Sa pou, sa ki te dwe fèt nan espas 30 jou an, yo te dwe gentan mete gouvènman an, voye l devan palman an, pliske yo gen majorite ni nan Sena a, yo gen majorite ni nan chanm bas la, yo t ap gentan pase gouvènman yo an, sof ke gouvènman an t ap an fonksyon, li pa t ap, li pa t ap gon kasir, e atik 165 lan, apre 30 jou an, li pa rekonèt ni Lapin, li pa rekonèt ni yonn nan minis ki te la yo jodi an. E kisa l di k dwe fèt, ta dwe fèt? Sa di aprè 30 jou a. Sa ki dwe fèt avan 30 jou an. Non, non, aprè 30 jou a. Aprè 30 jou an. Non, aprè 30 jou an pa t dwe rive la menm. Sa vle di gouvènman. Wi, non, men, non, men nou rive la. Pa egzanp, nan ka sa la, nou rive la. Ebyen, ebyen, kòm nou rive la, minis yo ka toujou tounen, men y ap vini avèk minis ki te la deja yo. Sa ki fenk vini yo, nou menm nou gen pou n gade pyès yo, èske yo oke. Men sa ki nouvo ki fèk vini, nou, sa k te la deja yo, yo gen pou yo pwouve ke nan gouvènman ke yo te ye deja, lajan ke yo t ap depanse yo, yo te byen depanse yo, yo te byen jere yo. E si nou gade, si nou gade kòman bagay yo ye, an nou gade o nivo sante, èske lajan sa yo te byen depanse? Nou pa konnen. Se atravè dechaj nou pral, se Kou dè kont ki pral voye rapò ba nou pou nou di bon, bon, men yo te byen fè l. E nou konnen, souvan Kou dè kont voye de avi ba nou, nou sibi presyon majorite an. Sonje nan bidjè a, yo te voye yon avi teknik ba nou ki te di nou bidjè a yo, bidjè a te mal depanse. Ebyen, kisa ki fèt? Men mesye yo te gen majorite, yo di majorite, yo di avi teknik lan se yon senp konsèy. Yo pran l, yo pase l anba pye epi yo vote l. Mwen menm mwen panse jodi an, nou chaje pwoblèm. Lè w gade ou yon pòtpawòl prezidan vin pale, ou gen 2 zan depi w pa janm prezante yon bidjè bay palman. Depi nou monte, nou pa janm prezante yon nouvo bidjè. Depi aprè bidjè nou tout nou te konnen, nou te entèdi pou ki te vote, malgre sa, yo te vote l, ki jodi an vin mete popilasyon an nan sa l ye la. Yo pa janm voye yon bidjè anba. E yo kontinye ap fonksyone, yo kontinye ap depanse, yo kontinye ap debloke lajan. Ou pa konn sou ki baz y ap debloke l. Jodi a nou menm, nou menm o nivo minorite an, nou di bon, menm si dezòd la te, dezòd la te toujou konn fèt, men nou, fòk nou pran konsyans, men ki kote dezòd la mennen peyi an. An nou redrese, an nou redrese kesyon an. Menm yon machin ki pèdi fren, menm yon vye machin ki pèdi fren, gon kote li rive nan yon min ou yon bagay li kanpe. Men poukisa nou menm kòm moun pèp la vote, nou pa ka konsyan ke sitiyasyon an difisil, fòk nou kanpe. Ou wè, y ap rale bagay popilasyon ki te pran lari. Se yon fason pou yo di pèp la, menm si grangou ap touye l, pa pran lari. Men moun yo pa janm sòti ankò. Dola kontinye ap monte. An nou gade minis finans ki la jodi a, ki te pran dola 62 goud pou yon dola. Jodi a men l prèske 94 goud. Sa vle di lè w retounen moun sa bay pèp la, sa vle di l te bon. Li gen dwa te bon pou prezidan, li gen dwa te bon pou senatè, depite, li gen dwa te bon pou chèf k ap boule lajan ki pa san reflechi. Men li pa bon pou mas pèp la paske kondisyon lavi l vin pi di. Lè nou gade, pa egzanp, lopital Chansrèl, se pandan n ap fè bri la, yo di m gen ti mouvman k ap fèt. Se sèl lopital referans ki la pou fanm ki sòti nan tout peyi a ki pa gen mwayen, ki pa, ki gen fribwòm, ki bezwen fè akouchman. On minis sante la nan figi w. Gen anpil minis, se la yo fèt. Gen anpil nèg, moun nan leta, se la yo fèt. Nou aksepte lopital sa ret fèmen nan figi nou la pou lòt zanmi nou ka fè kòb. Mwen m panse jodi an, pèp ayisyen an konprann e li klè ke pou gouvènman e prezidan poko vle mete yon pouvwa, yon gouvènman. Si prezidan te vle mete yon gouvènman, li senp. Ou ta voye 2 moun, dayè w gen majorite. Se pou sa yo mande w chita avèk prezidan 2 chanm yo, pou gade ansanm kisa lalwa di. Epi kounye a, nou menm nou pa gen pou nou bloke. Nou gen pou nou fè mande moun k ap vin devan nou yo, men selon sa konstitisyon an di, men kijan yo dwe ye. Si yo voye moun yo dwat, nou menm n ap tankou mouton, paske nou p ap gen, nou p ap gen, nou p ap gen atik, nou p ap gen anyen pou n kanpe devan yo. E m panse entèvansyon pòtpawòl la, se yon entèvansyon ki pase pèp la nan betiz, ki di w si moun yo grangou se paske yo te di yo grangou. Men, avan m ale, Bob, m ap pwofite okazyon sa pou m di tout pèp ayisyen an, fòk nou mete vwa nou ansanm pou nou kontinye batay pou vyolans ki kòmanse ap degaje sou ti etidyan nou yo, sou fanm anndan peyi an. Ou wè malgre y al travay nan faktori, pa egzanp kote m ap pale avè w la, Codevi, Codevi aktyèlman y ap revoke tout moun ki nan sendika k ap mande pou ajisteman salè yo fèt. Sa vle di ni sa k al travay yo gen pwoblèm, ni sa yo menm k al lekòl, k al aprann yon bagay pou ki itil yo demen maten, yo chaje pwoblèm paske vagabon ap vyole yo. Kote minis jistis peyi nou? Kote yo? Yo pa itil peyi a anyen. Mwen m panse jodi a fòk nou dakò. Fòk nou dakò kòm pèp nou fè echèk. Fòk nou, fòk prezidan an dakò li fè echèk. Fòk palman an dakò li abandone misyon ke pèp la te ba li. Paske jodi an, se yon kesyon de pataj k ap fèt. Jodi an, chak nèg pran lòt ministè pa yo, epi, epi ou pa, ou pa wè yon chita ki fèt vrèman ki di bon, n ap monte yon gouvènman pou ki al rezoud pwoblèm dola a, n ap monte yon gouvènman pou ki al rezoud pwoblèm lavi chè a, n ap monte yon gouvènman pou ki nou, pou n al bay moun Lasalin, moun, moun Kafoufèy, moun Gran Ravin, de moun ki viktim pou n al akonpanye yo, non sèlman pou n akonpanye yo e pou n ba yo jistis. Se sa nou bezwen kòm sosyete. Senatè Charmy, ban m fè yon ti retounen sou kesyon dechaj ou t ap pale toutalè a. Èske nan moman n ap pale la a, komisyon bikameral lan li fonksyonèl nan nivo palman an? Komisyon an, li, m kwè li fonksyonèl. E sou prezidan Latortue, li te kòmanse, nou te kòmanse bay dechaj nòmalman. Men m pa konn kisa k te vin pase paske m pa t anndan komisyon sa mwen menm. Wi. M poze w kesyon sa, se paske m konnen gen de sitwayen la ki gen 10, 15 an ki pa janm ka jwenn dechaj. Donk, èske sa pa yon pwoblèm, pa egzanp, lè jodi an la nou ap egzije dechaj nan men de minis ki ta dwe, ki kapab retounen selon nou, piske pwoblèm nou poze la kounye a se yon pwoblèm de dechaj. Donk, èske posib, wi, èske, alòske pou jwenn li an, se yon kastèt. Se prèske yon zouti politik ki li tounen kesyon dechaj la. Se sa li ye menm, prèske. Mwen konprann sa w di m. Men komisyon sa tou se majorite prezidan ankò ki konstitye l. Sa vle di se yo menm ki nan komisyon ankò. Yo te kòmanse bay. Bon, m pa konn pou ki rezon, èske se rechèch y ap fè, kisa y ap fè. Men kote m ap pale avè w la, yo pa, yo kanpe l. Men jodi an, antre nou, Guerrier, an nou fè yon ti reflechi. Pou kantite moun nou genyen ki pase mizè, manman yo vann kafe ki pou fè fòmasyon yo anndan peyi an. Sa vle di se 8 moun sa yo menm sèlman ki ka chèf nan leta. Se 8 moun sa yo sèlman ki gen solisyon peyi a nan men yo. Se 8 moun sa yo sèlman kòmsi ki rete kòm moun anndan peyi an. Mwen m panse jodi an fòk yo bay non sèlman jenès la ki li menm fòme tèt li, ki pèdi tan l, ki etidye, fòk yo ba yo chans tou pou yo antre nan leta. Men gen anpil lòt kad tou k ap sove kite peyi an paske peyi an pa ba yo espas pou yo mete sa yo aprann an pratik. Jodi a, si w rive nan dyaspora a, w ap wè twa ka nan yo, Se pa t janm rèv yo pou yo te kouri kite peyi an. Men Leta tèlman kanpe anfas yo, Leta tèlman vin tounen nan rapò miwo miba, Leta pa ba yo espas pou yo, yo menm pou yo evolye, yo oblije kouri kite peyi an. Mwen m panse pòtpawòl prezidan t ap vin pale pou l te di kòman rapidman li pral fè. Nou menm, men ki bò nou ye pou m konkli.